baz lan, prèske chak mwa yon sòlda ap tire tèt li anndan an, man. Yeah, paske sa yo te konnen yo ko panse a e pa sa. Epi, depi w antre nan lame ou siyen yon kontra, si ou siyen kontra 3 zan pou pi piti, gade, Bondye mèt desann, toutotan 3 zan sa pa fini ou pap kite lame an. Wow. Sa vle di ou tou siyen yon kontra avèk Lisifè, ou pap kite. Si w ta bat pou kite lame a san kontra w poko fini, y ap mete w nan prizon. Oh, prizon ladann tou. Oh, w ap, depi w kite, depi w kite, w ap pran prizon. Si kontra w fini, ou pa renouvle, ok, ou ka kite a tout benefis ou. Men si w kite pandan kontra a poko fini, w ap pran prizon. Wow. Epi gon lòt bagay ki pi mal ankò, se lè w ap leve 4 è di maten, 5 è di maten pou al nan tretman pandan nèj ap tonbe, pandan lapli ap tonbe, pandan l fè frèt anpil. Mwen renmen friz. Ooh, Jezi, pa pale bagay sa. Ooh, jan lè l fè frèt mwen renmen woule boul grenn mwen. Pap gen tan pou sa papa. 4 è di maten la, chak maten, bon, pa gen anyen la, 4 è di maten ou leve ou al kouri. Al fè egzèsis, ou fè 2 zèdtan ap kouri. Jovenel! Yeah, ou fè 2 zèdtan, 2 zèdtan, 2 zèdtan tretman, man. Aprè sa ou vin lakay ou benyen, met rad sou ou, 9 è, 9 è 30 ou tounen al travay pou 5 è. Bon, sa k pi mal la, si gen antrènman nan jou, kòm se 14 fevriye, 14 fevriye sot pase a la, e nan telefòn pandan m nan raje, m ap di madanm mwen, bòn Sen Valanten, bòn Sen Valanten. Ou konnen, nou reziyen nou. Frè m, kòm e sòlda w ye, rann tèt ou yon sèvis, achte yon bèl fo kòk pou madanm ou, tande papa. Di l ke l twonpe w a vakabon, twonpe w a sa pito. M ap fè sa, m ap fè sa. Bon, sa ki te bezwen fo kòk pè Jojo? Non, bay, ou konnen, la chair est faible. Ou sou Facebook, ou sou TikTok. Talè w al tonbe zye w al tonbe sou yon moun la k pa fè zye w mal. Why not just because ou gen mari a pou pa, ou konprann? E rete kite madanm mwen pou m ap fè 3, 4 mwa deyò, ap kite bòbòt mwen sou kabann nan ap dòmi ak di. Non, sa di, sa di. Anpil, anpil. Epi lè w fè 4, 5 mwa, 6 mwa sa w ap dòmi. Se nan baz a gason wi, yo dòmi sou yon ti kabann. Wi, ou konnen bagay masisi bò isit la, l frajil, li mache pa wifi. Alò w ap dòmi, yon lòt ap woule grenn ou pou ou menm. Bagay masisi a, sa Ayiti l difisil pou l fèt wi, paske nou pa gen cable, se antèn nou gen. E lè w gen wifi, bagay la pase pi vit. Ay. Bon, se de sa m wè bò isit la la, ay nèg la konn di gason nan kay papa epi gwo masisi l ye wi deyò. Gen bagay pou pa di wi pè Jojo. Wi, non, mwen menm mwen wè yo wi, m just di w men sa m wè, m pa di e sa non, an reyalite, but fò n pridan, pase la a se konfizyon an pou n evite, pase la a tèlman gen opsyon. Kou masisi w pap konnen non. M al fon ti kouche tande. Gran frè, one love gran frè. Al degaje w, te kontan avè w. M just pral fon ti kouche. M fèmen aparèy yo. Ok timoun, timoun nou genlè fatige nou prale. Mèsi, m fatige la tou wi mwen menm. Enben ale non Naïka. Mèsi pè Jojo. Timoun mwen te kontan avè nou wi. Ok. Pè Jojo, lè w live ankò. Sugar baby. Oh ou mèt pran sugar baby wi. Ou mèt pran fanm ou wi frè m pa vin bat mwen. Kot Delis? Mwen se Delis m ta kraze. Delis sou mute. Delis li ta kraze. Men e Delis ki pou ta sipliye m bèl papi kraze m non. M pa kraze eh pou m santi moun pou ap achte figi m m ap di non. M pa sou sa, m pa sou twonpe madanm mwen. Ou wè sa? Eh fanm bò isit pa sipliye gason ki masisi yo menm lè w sanble a fanm. Ap kriye. Pou ap kriye nan pye m la, si w pa kraze m ap tiye tèt mwen epi pou m santi m moun. Ah, men yo pa vrè se. Eh. M pap jwenn ou. Delis, mete telefòn nan byen Delis pou nou wè w Delis. Benyen l ap benyen wi, l ap lave pwoblèm nan. L ap benyen, l ap benyen? Eh. Ou pa nan douch li ye. L ap pase yon ti dlo nan bouch bouboun li. Ou sou mute wi manman, ou sou mute wi manman. Kòman? M Denis, si pandan w ap dòmi pou mwen, epi w wè mwen dèyè do la, w ap fè m malonèt. W ap di m, Pè Jojo mèt tapote wi. Tapote. Tapote kisa la? M pa konn. Tapote nan ti bouch bouboun ou. Ou pap rive la. Ou pa janm konnen lapriyè pitit. Ou pap rive nan ti bouch bouboun ou. Ou pa janm konnen frè mwen, sa Jezi pa fè Letènèl ka fè li. Mwen konnen. Ay medam yo vyolan konsa non. Felix w anfòm ti cheri. Oh m ta renmen w pull up wi Felix. Felix m ta renmen w pull up wi. Timoun m te kontan avè nou wi mèsi wi paske nou te nan live la m ale wi. Enben nou te kontan tou wi man. One love gran frè one love. On pwochèn fwa.